Dadou sòti tande. Sòti deyò mwen tanpri. Bon si m ap pale yon bagay avè w, ou pa gen anyen pou vin di m cheri m nan. Ou pa gen anyen pou vin di m. Oh papa m pa voye kòb. Oh papa w voye kòb vre isi an? Si m t ap travay mami E kòb papa w w ap manje la a? Li te di lè l t ap pati a li te pale avè w, m panse w te eseye konprann li. Enben m pa t konnen si sa te deranje w mami. Li deranje m cheri. Apre jodi a, piga w janm pale m de afè nèg mwen ankò. Ou isit la, tout sa w wè, fèmen je w. Ou tande, fè kòmsi w pa tande. Men m panse si m. Epi tou bouch ou, zipe l. Ou tande sa m di w la pou mwen menm avè w pa gen pwoblèm. Pa antre nan bagay mwen. Pa antre nan bagay mwen. Paske mwen menm depi m voye w deyò a la, w pale avèk tout nèg. Depi se vakabon k deyò, w pale avè yo. Mwen menm? Oh! Paske yon sèl fwa ke m t ap pale avè yon moun nan, sa vle di se yon abitid? Yon sèl fwa? M wè w plizyè fwa m pa di w anyen cheri. Plizyè fwa m wè w. M pa di w anyen. Deyò, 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 deyò Dadou. Ou twò byen. E byen ou twò byen. Epi bagay isi an, piga, lè w wè, piga w janm vin pale m de bagay konsa ankò. Sòti, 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 sòti. Ebyen, eskize m si m te deranje w a sa m te di. Gade api nou cheri. Frekan. Frekan anpil, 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 anpil. Ou vin la, ou jwenn chanm, ou jwenn manje, ou jwenn abwè. Kounya la, m apèn, kounya fòk mwen ba w eksplikasyon tou de lavi m, sa m ap mennen a lavi m, moun mwen mennen la, si m mennen Pyè, si m mennen Jak, ou sipoze pe. Kounya m pral montre w sa m bezwen. M deja chimè la a, papa w pap voye yon goud bay moun la, epi w bezwen vin foure bouch ou nan afè m la. Byen w twò byen. M pral sèvi avè w cheri. Kote kay Daphné ye la mesye? M antre nan katye sa, m pa konn si e katye a non, m pa sonje nimewo kay la. Oh, sa m ta fè la? An, bon, ban m eseye rele manzè pou m wè, paske m genlè pèdi. Mesye, bagay yo kòmanse dwòl pou mwen wi. Kot sa m di marenn mwen li gentan ap repete bagay papa m pa voye kòb. Tout sa paske manman m pa la. Depi w ap ret a moun li toujou konsa. Epi lè papa m t ap depoze m la, li te tèlman kontan. Wi konpè cheri, pa gen pwoblèm, m ap jere Dadou, Dadou lakay li. E konsa moun lakay moun wi. M antre nan katye la cheri, m pa konn si e katye lakay ou a non, m genlè pèdi wi cheri. Ki nimewo kay la? M antre nan katye a men m pa konnen si e li menm. Fò ta vin chache m wi kòkòt. Oh ok, ebyen ok. Ebyen ok cheri, m kanpe bò yon kay. Yon kay wouj m pa konnen konsa. W ap vin chache m? Tann mwen. Men m ap vin chache w. Ebyen ok, m oblije kanpe tann ou la paske m pa vle pèdi plis non paske m ap mache lontan la m pa ka jwenn kay la non. An ebyen ok sista, m ap tann ou. Ebyen, mete nimewo a nan sa. E, sa se, sa se. Wi, sa se telefòn. Ok. Met nimewo m nan pou ou? Wi, m ap mete l pou ou. Epi, se la w ap ka ekri m. Se nimewo m. Ebyen ok. E, m pa mete bèl blak la non, men m kwè Wi, m ap ekri non an, m ap ekri l. Ebyen m kontan, m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou Esther. Mezanmi, m p ap janm bliye favè sa w fè m nan non. M kwè ke sa se mèvèy Bondye pou nou rankontre. Mezanmi, tèt chaje. M ebyen, m pa rete non, w konnen m prese. Ebyen, pa gen pwoblèm, m swete w rele m Esther. Ebyen ok, m ap rele w, n ap rewè ankò. Ebyen ok. Dakò. Pa sal yo non. M pa pi mal non. Mezanmi, pitit, gad m ap chèche kay sa la. Mezanmi, epi tou ou manke pa jwenn mwen. Sòti m ta pral sòti la wi. Ah wi, sa fè w bèl konsa. Wè mennaj ou? Ah, ou konnen, fòk nou pase wè l. An nou fon, n ap fon ti kanpe la. An mache lontan. M gentan deyò. M pa santi m ka rive lakay la ankò non. Sa w di m la, ebyen sa n ap fè? N ap fon ti kanpe? Wi, n ap fon ti kanpe. Alo, bonswa. Alo, bonswa, kòman w ye? M pa pi mal non, m pa kiyès non. Ah, ou pa sonje dam lè nou te rankontre, bagay mwen te sot tonbe, ou te moun ki te jwenn li pou mwen an? Ah bon, ok, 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 mwen kiyès. Wi. Aprè sa, kòman w ye menm? Nou anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Mwen la pou kont. Ou rete lwen la? Ok. Wi. Ou rete lwen bò isi an la? Non, m pa twò lwen bò isi a, men mwen konn bon ti distans, ou konprann? E vre? E lakay la m te gen yon travay, m pa konn ki kòm, m pa konn ki travay ou fè. Mwen gen yon pwoblèm lakay la m te bezwen ranje, kòm se ou menm mwen te konèt. M pa konnen si w ka ban m yon moun. Ou di mwen si w ta vin gade pou mwen. E ou te ka refere m avèk yon moun ki pou ta fè l pou mwen. Ok, m konprann sa w vle di a. De tout fason, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w lakay la pito, epi m ap wè l, m ap gade l, epi m ka. Men nan konbyen minit konsa ou ka rive la? M ap voye direksyon an pou ou. Ok, ou mèt voye direksyon an mwen, m ap rive sou ou nan. Kòm m poko konn direksyon, ou mèt voye direksyon an epi m ap rive sou ou rapid. Enben ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò, tchaw. Tchaw. M voye direksyon an ba li. Ay! Kisa Bondye? Oh, ou wè jan w jwenn kay la trè fasil, ou wè l pa difisil. Kòman w ye? Nou anfòm, pase non. Ou mèt kite m ap fèmen. Wi, jan m t ap di w la, mwen gen yon pwoblèm nan frijidè an. Li pa vle mache, li pa vle fre, li pa vle fre anyen. Ou pa gen kèk moun ou konnen ou ta refere m? Bon, pou m byen di w, m konn fè sa wi, m ka fè sa men kòm se pa jodi a la pou m ta fè l pou ou a. Non menm ke e pa jodi a, ou konprann, ou ka gade l pou mwen, ou ka di m ki pyès l ap gen bezwen aprè. Lè wap vini epi ou ka tou achte pyès yo epi nap fè pri, ou konprann? Ok ok, pa gen pwoblèm, ma fè sa pou ou. Men se kòman w ye menm, kòman fanmi yo ye? M la, map goumen e ou menm kòman w ye? Tout bagay trè byen gras a Dye. Ok, depi lè nou te rankontre a, lè bagay ou an te tonbe a, nou pat janm. Bon, m pat rele w, e talè a m rete, m panse, epi ou vin nan tèt mwen pa rapò a pwoblèm mwen genyen an, mwen di ban m rele w, ban m ba w yon bri pou mwen, si ou gen yon eksperyans nan domèn nan, ou di mwen si ou gen kèk moun ou kapab refere m. Ebyen m pap ba w manti, ou nan bon bò a. Ok. M ka fè sa pou ou. Ebyen m kontan wi. Wi, pa gen pwoblèm. Ou pap pran anyen? M gen ji, dlo, ou pap pran anyen? Dadou! Dadou! Wi? E, pran ti dlo bay mesye a pou l kapab bwè. Sa nou gen la? Non. E pa ou rele m pou m pran pou mesye a pou ou? Nou rekonèt m santi gon bagay antre nou. Non. Pran dlo a bay mesye a non, e pa w kanpe w ap gade mesye a piti. Non, li pa bezwen pran ankò non, li mèt kite. Poukisa gon yon maledve ou menm. M pa bezwen kite w cheri. M ap pran, lè m soti deyò a m ap achte yon bagay fre m bwè. Oh, bon m gen bon dlo poutèt. Non, l ap rete m pi byen. Jis kounya m gen nimewo w, m ap rele w pou m ka vin ranje frijidè a pou ou. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Wa eskize m tande pou sa k fèt la. Non, pa gen pwoblèm. Rete a Bondye. Ok. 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 Koman w fè konsa hein? Bon. Ou konnen m fèk wè mesye a epi m pa t konnen si te gen moun deyò avan non. M te kouche anndan, m swete m sou li. Men e pa kòmsi. Pale non. Sa w gen la? M pa gen anyen. Mwen depi avè w gon move jan w ap ban mwen. Woy! Mèsi manman. Ale. Wi cheri. Mezanmi, sa fè lontan nou pa wè non. Nou pa wè ditou madanm. Ou pa ban m wi menm semèn nan, sa k pase? Ah, ou konnen, nou la, kò a pa twò fin bon. E sa yo di m? Yo di m kò w pa t bon madanm. Wi, m resi ap fè timoun, m t al lopital. Yo di m pa gen anyen non. M byen kontan paske sante a li pi enpòtan ke tout bagay wi. Sa enpòtan cheri. Apre sa, di m non sa w regle. Anyen menm pitit, e ou menm menm, kòman w ye ansanm avèk mesye a? Men mwen la, mesye a la, li pa pli mal, l ap fè efò, ou konnen. Ey, gad tonton m nan. M sezi wè l wi. Mwen menm ak kè kenbe m, li genlè pa konn si se tonton m li ye. Oh oh. Bon, kounye a li kòmanse ap ban m move jan. M gen tonton m k ap vin nan kay la. M p ap menm kite l konnen menm si se tonton m. Pou m kite l bay move jan pou tonton m wè, epi pou l rele papa m pou l di l. Wouyy, m gen moun kounye a la. Talè l t ap pale a zanmi l nan plede pale sou mwen. Kounye a la m gen tonton m. M wè fi sa kòmanse ap ban m move jan. De jou an jou l ap fè pès. Ou ap soti nan pwoblèm ou menm. E ti patnè w t ap pale m de li a? Ah, misye la, ou konnen. Li la. M poko fin enterese nèt. Ah, ou poko fin enterese nèt. Ou t ap di m sa konsa, mwen kwè tout bagay gentan ap mache la. Ki wè sa? Mwen montre w foto misye. M pa t montre w li? Non. Mezanmi montre m li non pitit. Ou wè sa w ap di de li? Oh oh! Hey! Non. Gen afè, gen afè wi. Gen bagay cheri. Oh! Chet mwen. Matant mwen te di l ap vin la, li pa ban m lè ke l ap vini bon. E m gen pou m fè ti soti, m al fè ti flannè m sou lari an la. Li pa di m ni a kilè l ap rive, sèlman l pwomèt mwen ke l ap vin la, sa m ta fè la. Èske m ta dwe tounen rele l osinon ban m fè yon ti eksperyans tou piti toujou pou si pa ka. Kiyès? Matant ou mwen menm. Oh tant. Sa w fè la? A kiyès ou ye la? Ou konnen matant mwen menm. Mesye a bèl ou nèt. Bon, m pa fin di sa nèt non. M pa fin di sa nèt men ou konnen. Sa vle di si tout fwa li regle bagay yo, li ranje yo. M pa ka di anyen paske si mesye a pa ba w lanmou, anplis misye ka ba w lanmou, jan w ap gade a ta banm tèt di m nenpòt sa k genyen si misye, si mesye a pa ranje pye l, w ap fè sa w vle a. Gade a li genlè prale nan bon chemen la wi. Sèl mwen ki lakay manman m nan kay li lòt bò a bon. Kòman w ye la? Nan kay mwen. Bon m konnen tant mwen anfòm, kòman w ye menm? E pa nou, sa w ap bay menm? Bon m konnen. Mwen la konsa tant. Mwen la konsa epi aprè m fin prepare m di m ap al soti, m pa Fon ranje kò w non pitit. Ou te di m w ap vin bò isi an ou pa menm lè ou pa ban mwen. Wi pitit, m t ap vin la vre, se yon kote yon moun pase moun nan kenbe m nan pale m pa janm ka rive la non pitit. Cheri, moun sa yo pa renmen pale anpil fè pawòl long. Jan w wè a pitit an nou al gra nou paske m tèlman prese la, m kite Dadou lakay la pou kont li e m pa t di l m t ap fè tout tan sa yo. Nève ou pa t di l t ap soti? Non m pa t, m t ap, m te di m t ap soti men m pa t di m t ap rete. Ou konprann sa m di w la? Ok. Kounye a menm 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 nan, depi lè m te fin pale avè w de afè bagay Dadou an, ou konnen m te gen pou m te, pou te retounen vin lakay la, ou pa janm vini. Se pa fot mwen, ou travay ou pa ban m tan konsa tan. M t ap gentan pase. W ap fè 2 touno kounye a ou kòman? M toujou nan yon sèl touno m travay men akoz m gen yon ti bagay sou kote m ap distrè m bagay sa yo. Ah, li vin pran tout tan w. Sa vin fè pèmèt ke m pa gen tan. Bon m pa fin di sa nèt non men pwoblèm ki pase a ou konnen m pale avè l ase pou l eseye konprann li poko janm vle. Men si tout fwa ta vin gen yon chanjman m ka jis zanmi a misye, zanmi nou pale nou pataje men nou pa gen yon relasyon vrèman. Ou konprann depi bagay yo ta vin chanje pou li. Tèt chaje. Anben ou pa eseye di mesye a pou l e lanmou manke mezanmi. Li pa renmen w ankò e pou mande si e renmen l pa renmen w ankò. Ah li renmen m ou konnen. Li pa manke. Pa konnen gen gason pa jènjan. Nèg la ka pa jènjan. Li pa konn kijan pou l montre lanmou an. Nèg la ka pa jènjan. Ah anben pou montre l cheri, pou montre l kijan. E pa konsa m te konn, m te konn pi mal wi, okontrè. E ou menm ki fè. Mesye sou bon chemen an. Tèt chaje. Mezanmi madanm, ou fre wi. Ki bò sa pitit, n ap fè efò ni ou tou wi sista. Ou konnen, nou nan peyi moun yo la, fòk nou mete may nou deyò wi pou nou pa twò kraze nan peyi moun yo. Wi se byen sa madanm. Wouyy tèt chaje. M kontan wè w wi. M pap tèlman rete non, pwoblèm ki pase a m te jis bezwen vin konn kay la paske m gen lontan m di m ap vin lakay ou m pa janm vini. Malgre m pèdi, m pa resi konn kay la non, men m pa konnen yon lòt jou n ap pran randevou paske m pral lakay la, m gon bagay m pral fè, m p ap ka gentan rive lakay ou a non madanm. Kòm fi toujou pral sòti. Wi, nan lari m ta prale la, m gon bagay m pral achte la, m pral achte yon gato pou ti pitit la k lòt bò a. Ou pral fè fèt? Kouman sa pitit, yon ti bagay pou pitit. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap rele w, n ap pale plis. N ap pale, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, koko. Donk nenpòt lè w al konn kay la, ebyen n ap wè. N a wè. Ok. Yes. Wi. Ebyen kòman w ap fè sa menm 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 pou nou ta pou ta pou ta vin pi souvan lakay la pou te ka pale ansanm avè li? Bon m pral m ap chèche yon fason kanmenm paske m enterese de fanm nan e m ap ou konnen fò jere. Yon bèl timoun li ye hein tankou lòt tankou lòt moun hein tankou lòt moun jwenn li pou ap gaspiye li pito se ou menm e neve m ye pito se ou menm tifi a renmen avè w pito. Monchè tant sa tap vrèman fèm plèzi wi ou tap vin matant mwen ou tap vin osi marenn mwen ankò. Mezanmi tout bagay tout bagay tap pou ou nèt. Dim non kilè wap vin lakay la menm. Bon m panse map panse m wè ki jou Pa al sou li brital non ou konprann. Ou konnen tande ou konnen. Lè w rive lakay la chèche pou wè si w ta fè ti zanmi l hein. Si w rive w pa jwenn mwen la menm si w jwenn li ap fè yon bagay wa ede li ou konprann. Konsa lap vin gen yon konfyans ou konprann sa m di w la. Map jere ti sa matant ou konnen pitit ou deja. Map jere ti sa kanmenm. Lap vin gen yon konfyans ede li pran li bat pou wè si w te ka jwenn avèk li jwenn avèk li jwenn avèk li epi konsa menm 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 lap vin fè w konfyans. Map jere sa. Pou nou ka pale pou nou gen yon kominikasyon. Ou konnen tant. Men banm di w non aprè sa ou genlè pap bay moun ou tonton menm dat ou ap. Ah pitit, m poko sou dosye sa. Pa bay moun ou vye tonton, pafwa oh. Ou konnen moun yo bon deyò a, bon moun yo ou konnen moun yo pa menm bon deyò a menm ou bezwen ou bezwen matant ou tonbe lan tou. Ou pap tonbe nan tou bon ou konnen fò ou rechèch bay yo e gade sa kap bon pou gade kote ou pwale. Mwen gon moun sou mwen map gad kòman li ye map gad patans li pou mwen ou konnen m paka kouri pou moun konsa sitou kounya m avèk Melinda nan kay ou konprann Ok ok m pa vle kouri men fò w pa fè bagay yo pou kont ou si w bay moun yon vye tonton la fò w prezante l bagay sa yo. Bon sa w konn prese konsa w bezwen m pran tonton mwen men. Ou konn kòman mesye ye deyò a matant se fòk nou ede w. Mwen ou pa janm moutre m yon fi ni yon fi wap koze ni yon fi w avèl se pa nan lari a m kwaze avè w Kote m jwenn bon moun m pa janm konnen epi w bezwen pou m ba w tonton. Ou menm kap fè ti aranjman sa pou mwen la matant kounya ou bezwen mwen m pa ou konnen m pa tcheke pou fi. Dim non renmen l. Matant depi jou a m di w m pa dòmi. Sa w wè bon bagay byen kanpe. Bon ti bagay byen kanpe byen kare Bondye Bondye pat mal fè sa menm non. Non. Oh, telefòn mwen ap sone. Kiyès k ap rele m la? Oh, Miyou. Alo? Mwen byen. Ya, m ap vini. Mwen nan wout la. Ya, m pral pou drape. M ap vini. Ya. Ok, ret tann. Ciao. Salut. Anfòm, e ou menm? Kòman w ye? Sa trè byen. Bon, kay la pa tèlman difisil pou mwen non. Li pa difisil. E pou eksplikasyon nan bon mwen, mwen trè byen. Ya, ou kapab desann. Se pa pou pwoblèm si machin nan la? Non, li pa pou pwoblèm. La yon zòn trankil li ye. Ya. W ap pase. Mèsi. Mezanmi! M ap lage l lanmou pitit. M ap lage l lanmou. M p ap rete non. Mwen m te soti m ta pral soti men se paske ou te di m w ap vin M p ap rete. Ou konnen bagay sa yo, m pa ka pale yo ansanm avèk ou lakay la lè w vini paske m lakay la chak jou l pa soti. Pase non. Mèsi. Ay. Ah, ou ap mennen nan kay la? Non, se bon. Ou kenbe pawòl ou. An pasan, kòman w ye? Men mwen. Men mwen te wè lòt jou. Mezanmi, m panse ou pa t ap vini vre. Ou pa fè m di w pou pase nan kay la, ou pase vre? Onksyonè, wi. Donk ou konnen pou ou pa gen sa m p ap fè. Pa gen risk ke m p ap pran. Ebyen, sa w ap bwè la? Fò m ta ofri w yon bagay paske m panse ke. Ou mèt ban m kèlkeswa sa w vle. Yon diven, dlo, kèlkeswa. Ya, m ap bwè yon ti diven. Mèsi bokou. Si m ap pale bay sa, gade lotrejou lè w te vin lakay la, li te prèske tande sa m ap di. Li te prèske kenbe nou vrèman. Hein, ou konprann? Kounya la menm si m al pale bagay sa yo la, l ka kache nan kwen lè m konnen l pa la epi l ap tande nou. Bagay sa chak lè m chak ti bagay. Non, m ap chèche yon fason pou m al atake l pou tèt pa m. Mwen pral pale pou tèt pa m. Chak ti bagay nou gen ki enpòtan pou nou pale, ou mèt ban m, ou mèt bipe m sèlman, epi mwen m ap rele w bak. Oubyen rele m oubyen kite yon mesaj pou mwen. Ou konprann? Paske l pa janm al nan telefòn. M ap fè sa tout. Tande, annik rele m epi m ap vin la m ap fè planifikasyon ansanm avè w. Epi m p ap rete. M ale. N ap pale? Wi. Jan m di w la. M ale, m ale. Ou mèt alèz wi. Mwen trankil. Ou genlè timid. Pa vrèman. Ou mèt alèz. Ou ka sèvi byen. Mèsi. Mèsi. De rien. Sante. Waw, diven an vrèman bon. Se premye diven m bwè, m bwè konsa, ta sanble paske se mwen menm ki manyen l lan. Bon, ou konnen, tout sa m manyen toujou bon. Ban mwen sa. Konn lè w ap pi bon, tout sa w manyen ap pi bon, se lè ke w aksepte l nan tout. Se lè Ah, ou pa janm pa pale yon sèl pawòl. Sispann ak pawòl sa, King Jeff. Men m pap janm ka sispann. Non, fò Se kè m toujou. Konnen m di w se zanmi nou ka zanmi. Konprann? Sa vle di n ap zanmi, n ap pataje kèlke pawòl kòmsi w ap yon konseye pou mwen. M vle w yon konseye pou mwen. Men nan relasyon gason ak fi, li pa posib. Menm lè w konnen pale a pa twò oke, men kanmenm nou oblije fè yon fason pou n jere sa. M gen anpil kesyon pou m poze w. M pa konnen èske w prè pou w reponn yo tout. Non, mwen pare. M ka poze m kèlkeswa kesyon ki nan ide w. Ok. Premye kesyon an m gen pou ou, kisa w fè nan lavi w? Donk, nan lavi mwen, mwen se yon òm biznis e mwen nan dènye ane fakilte medsin. Nou la n ap lite. Se sa lavi. E ou menm? Bon, mwen se premyèman mwen se yon madan marye. M pa konn si w konnen sa. Ou konnen sa deja? Ou te anvi di m sa men m pa t vrèman kwè nan sa w te di m nan. Epi aprè sa, mwen la tou, mwen, sof ke mwen apèn ap aprann yon kou, mwen poko tèmine ladan. Epi ou konnen mari m vrèman enterese m tou pou mwen ale nan kou a. Aprè sa, mwen la, m al travay tou. Tout sa. Se tou. Aprè sa, ak kiyès w ap viv? Donk, m ap viv avèk fanmi m, men m nan chanm espesyal mwen, donk m ap viv ak papa m. Ou pa gen madanm, mennaj, tout sa? Non. Sof ke menm avèk madanm mwen, mennaj mwen. Ou si? Wi. Nou tèlman bay manti, m pa kwè. Nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen mennaj. Non, m pa gen. Donk tout sa mwen, tout sa k sot nan bouch mwen se bagay sakre. Ou pa gen timoun non plis? Non, m pa gen timoun. Mwen Sa vle di ou se yon gason ki vyèj? M pa di sa, m pa vle ba w manti. Mwen pral gen timoun pa rapò de ou menm, men m poko gen timoun. Men poukisa w oblije enkli m ladan la? Paske se sa l ye. M ka di w sa, si tankou yon jèn gason tankou w ta di m ou pa gen madanm, mennaj oubyen ou pa gen pitit, pou m ta kwè, bon. Li p ap osi fasil pou m kwè. Ou konprann? Paske se modpas nou, nou menm gason, lè nou bezwen antre nan lavi yon fi, pou nou brize kè l, pou nou kraze kè li, nou toujou di nou pa gen ni madanm, ni fiyanse, ni timoun. E jan m wè la, yon jenn gason enpòtan tankou w, byen anfòm, trè nòmal, si w pa gen madanm, ou gen yon defo. M pa kont ou, paske gen anpil jenn gason parèy mwen deyò a, donk yo bay fi anpil manti, donk pou yo abize fi a. Kiyès? Men le ka de mwen menm se kontrè. Paske se yon fi ki manman m, se yon fi ki sè m. Donk mwen wè si m fè yon fi mal, se konsa tou m te kapab fè manman m mal. Idèm m te kapab fè yon sè m mal. Ou konprann? Se pou rezon sa m jis, si yon moun poze m yon kesyon, si m pa ka reponn, m pa ka reponn. Men depi w wè m reponn, m reponn avèk tout franchiz, ak tout senserite, sa m di w lan se sa. Kiyès sa? Oh, bonsoir. Salut. Kouman w ye? M anfòm. Ou vin kote? Bon, ya fè lè pou ale wi, paske ou konnen ou la yon bon ti tan, epi mari m pral vini talè tou. Pale pou l ta vini la, pou l ta jwenn ou pou sa ta deranje l. E m ap remèsye ou pou ti tan ke ou pase avè m nan. Nou pale enpe, mwen fon ti konnen ou tou piti, pa anpil non. Menm lè sa ou di yo m pa konn si se laverite, si se manti, men mwen vrèman felisite ou pou jan ou pale ansanm avè m. Epi n ap ret an kontak, n ap toujou pale, konsa tou ou ka toujou pase wè m. Se tou. Donk, mèsi tou paske ou te chwazi envite m lakay ou. Rele pou mari ou. Rele la. Marin! Ou gen vizit. Oh, chéri. Mwen te vrèman kontan sa. E nou pase yon bèl ti moman ansanm. Nou pale de tou e de ryen. Ya, se byen sa. E pou nou ka plis pale, mwen vle envite w nan yon ba oubyen nan yon lye touris. M ap rele w, m ap gentan ba w adrès lan, jou w ap disponib la, pou n kapab fè tou de. Ebyen ok, p ap gen pwoblèm. E lè ou prè, w a rele mwen, epi konsa n a rankontre, n a pale. Dakò. Plis toujou. Dakò. M vle w. Waw. Mèsi. Konsa menm. W ap fè m timid. M pa renmen lè w ap fè sa. Ya. Ya. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. M mete w deyò. Baby. Sa k ap fèt? Nou koze? A mwen m pase. Ya. Pa di m ou bwè pou sou ou pa ka konn di ou prale non. Non, mwen ka konn. Se pa yon bagay, se pa yon abitid. Dakò. Yeah. Ay, bon mezanmi oh. Kote Louko sòti dèyè m la pou l ta janmen mennen yon moun nan kay la. Kòm se pa anyen mezanmi, moun nan pase wè m. Se pa grav. M te byen renmen ti vizit la. Misye genlè galan wi. Se sa m ap chache a. Li galan anpil wi. Oh, m kontan sa. Kè m kontan. Waw, kè m bat fò. Oh, men sa m wè la.